Yes, mèsi. Bonswa tout moun. Byenveni nan yon ènyèm, paske se uityèm Convos nou pou ane an. E vrèman, se avèk plezi ke Highspot, sit platfòm e-commerce ki pèmèt ke pwodui ayisyen yo vann Ozetazini, kwake nou fè de twa ti livrezon o Kanada, an Frans tou, men se plis Ozetazini ke nou vrèman kòmanse fè livrezon yo. E nou rantre lakay ou ankò yon fwa pou yon sesyon ki ap bokou pli enfòmatif ke dabitid. Dabitid, Convos se yon espas ke nou kreye pou nou fè de diskisyon sou opòtinite dekspòtasyon ki gen an Ayiti, sou opòtinite ki gen pou yon moun k ap kreye an Ayiti pou li vann pwodui aletranje. E men jodi an, nou rantre lejèman pi fon nan yon sijè ki pi teknik, ki se estanda entènasyonal pou etikèt ak packaging pwodui. E pou sa, nou gen avèk nou yon envite ki pase l de prezantasyon, e ke byen si n ap kite prezante tèt li jis avan l kòmanse, men mwen jis ap ajoute ke il s'agit de Doktè Johanne Timothée, ki se yon food scientist, sètadi se yon moun ki etidye kòman vrèman pou yon manje ou yon pwodui, yon food product, yon pwodui manje, vin safe oubyen agrikilti tou vin safe pou a la konsomasyon, ki pèmèt ke sèten konpayi ka vann pwodui sa yo, paske jisteman tout, se tout endistri sa yo, tout mache sa yo, se de mache ki trè regile. Donk, li enpòtan pou ou menm, antanke vandè, ou menm ki sitou gen vize w sou mache entènasyonal lan, pou konnen ke fòk ou respekte anpil nan modalite sa yo pou pwodui w lan ka vyab, pou l ka al rantre sèten kote, e sitou pou pwodui sa ka reponn a kritè ki pou fè moun vrèman enterese achte l, epi pou sa pral ogmante pri ke w ka vann li, eksetera, eksetera. M p ap pale plis, m ap kite Doktè Johanne fè yon brèv prezantasyon de kiyès li ye, epi answit pou nou rantre dirèkteman nan prezantasyon an. Donk, bonswa, Doktè Johanne. Bonswa, Doktè Magloire. E mwen byen kontan avèk nou jodi an. E se yon trè gran plezi paske, pou background mwen, mwen fèt an Ayiti. E granparan m soti nan nò, e mwen te toujou renmen konn al vizite yo, al nan tout dèyè kanpay nan, nan kote ki gen anpil pye bwa, grann mwen te konn gen tè Gran Basen. Se nan vizit sa yo ke mwen vin gen yon relasyon trè pwofon avèk manje. E m toujou wè pakèt pye bwa sa yo avèk tout fwi sa yo. Epi piske mwen menm m te rete Pòtoprens, e toujou gen pwoblèm manje Pòtoprens, de ti mango ap vann byen chè, epi w rive nan pwovens lan, epi w wè tout mango sa yo, yo pa menm ka rive nan kapital la. So, depi m piti, m gen yon enterè kòmsi pou m ale nan yon domèn kote ke yo prezève manje. Epi, m fè tout etid mwen an Ayiti, epi lè m rive pou m deside kisa m vle fè, si m te rete an Ayiti, m t ap fè agwonomi, men kòm m pa t rete an Ayiti, donk m vin isit, m vin li antre nan food science. E depi m antre, m fè plizyè degre nan food science, epi m toujou renmen ni, m toujou rete, so m toujou ap chèche plis konesans toujou, epi donk m fè plis efò jiskaske m rive mwen gen doktora nan konsèvasyon de pwodui alimantè. Se konsa yo tradui food science an franse. M pa konn pou kreyòl la. E kounye a, sa ki vin atire m lè m rankontre Doktè Magloire e tout ekip li an, se ke m konnen pwoblèm Ayiti, m konnen sa, m konprann sa y ap eseye fè a, e mwen vle di tout moun ke lè w ap eseye pou pran yon pwodui pou voye l Ozetazini, e mwen m ap plis, m plis ap pale de Etazini jodi an. So, lè w ap fè tout efò pou voye yon pwodui Ozetazini, gen anpil règleman pou ou konprann. So, sa w te konn fè Ayiti yo, Ayiti gen règ pa l oubyen gen dwa gen yon pakèt règ li pa genyen. Lè w bezwen vin vann Ozetazini, se pou w chanje jan de mantalite w lan. Se pou w konprann ke. Sa w panse ki nòmal Ayiti, petèt ke nan lòt peyi li pa nòmal. E m ap bay yon gran egzanp ki rive nan mwa de me an, e gen yon pakèt kola chanpany ki ateri an Frans, epi lè yo rive, yo jete tout paske li te gen non chanpany sou li. E nan règleman fransè, ou pa ka mete yon pwodui ki gen non chanpany sou li, sof si li soti nan rejyon Champagne de la France. Donk sa se règleman peyi fransè. Ou konprann? Donk fò w aprann règleman peyi kote w prale an anvan w pote pwodui yo. So, se nan sans sa ke m prepare yon ti prezantasyon jodi an pou nou sou etikèt la. Gen anpil bagay pou konnen. Pa panse ke sèl etikèt la se sèl, se tout sa w bezwen konnen. So, jodi an, se sou etikèt la e n ap pale. Epi si gen yon lòt okazyon ankò, nou ka pale de lòt bagay, men jodi an n ap fè sou etikèt la. Doktè Joanne, nou si ke ap gen lòt okazyon e an atandan ke w ap fè de preparasyon pou pataje ekran, e ou gen 30 an depi ou Ozetazini. Wi, m prèske gen 30 an, wi. E jan de sitiyasyon sa yo toujou fè ke nou amazed, nou vrèman emèveye pou nou wè ke sa n ap fè an, li non sèlman li gon enpak pou moun ki an Ayiti, ke li pèmèt, pa egzanp, antreprenè lan, vandè nou yo, sitou pou mwa dènye ki, nou gen anpil premyè ke se mwa dènye, nou sot gon trè bon mwa la, de moun ki sold out, de moun ki, etsetera. Nou wè ke nou pèmèt ke moun nan rete nan pwòp peyi l, epi li still ap resevwa, li still ap patisipe nan yon ekonomi ki nan yon lòt peyi ki Ozetazini, sa ekstraòdinè. Men la nou vin wè tou ke gen anpil moun nan dyaspora ki petèt toujou ap chache kòman èske nou ka kontribye pou Ayiti, kòman nou ka kontinye ede Ayiti, kòman èske nou ka fè Ayiti grandi plis. Epi nou vin wè ke kounye a, pa egzanp, ou menm ki gen 30 an, depi ou Ozetazini, ou still ka jwenn yon fason pou kontribye a sa k ap fèt Ayiti an. Vrèman, m te vle felisite w e m te sitou vle remèsye w paske ou aksepte non sèlman rantre nan fanmi iSmart lan kòm vandè, ou gen de pwodui sou sit lan, ou pa jis yon moun ki an teyori ki vin ba nou de choz, men w ap viv sa w ap di an tou, paske ou se yon vandè sou sit lan. Epi anplis de sa, ou chwazi patisipe nan convo sa pou ede lòt vandè tankou w yo e lòt vandè ki gen pou vini yo, pou vrèman yo fè yon enpak nan yon mache ke yo poko nesesèman fin metrize. Vrèman, m te vle nan non tout moun ki pral gade videyo sa, ki pral benefisye de li, tout vandè ki sou sit yo, di w mèsi, e sur ce, m panse ke nou ka lanse. Wi, wi. So, m ap kontinye pou m di ke sonje ke gen anpil koze k ap pral di la. Donk, si nou gen kesyon, e nou ka al nan chat la, oubyen nou ka wè avèk Doktè Magloire, voye nan iSpot Community, bay sa. So, m ap kòmanse. Ok. Perfect. Nou ka wè ekran. Ok, kiyès nan ekran nou wè la? Nou wè an PowerPoint lan, sof ke li poko an slideshow. Ok, ok. Oubyen ou ka just klike Resume Slideshow ki sou bar la, tou prè de Layout, Reset Section, Slides. Otomatikman, ou ta klike Resume Slideshow, li ta sipoze monte. Ok. Oubyen ou chwazi move ekran. M ap al chèche an lòt ekran. Exactement. Yeah. En attendant, nou gen le grand Stanley. Bienvenue Stanley. Bienvenue Ronica. Rob Nadel. Bienvenue. Ok, nou wè prezantasyon an trè byen, Doktè Joanne, n ap kite w ale. Ebyen, ok. Ok, so, lè nou gen yon pwodui ke n ap voye Ozetazini, se pou nou toujou make sure ke li gen yon etikèt sou li. Etikèt la, li gen dwa yon etikèt tankou yon bagay yo enprime epi w mete l sou yon plastik, oubyen li gen dwa tou deja enprime nan plastik lan. Donk, lè m pale de label oubyen m pale de etikèt, so m vle di se package nan. Donk, bi package nan, se pou li bay enfòmasyon avèk pwodui ke n ap vann nan, pou li atire moun, donk design nan, koulè ou chwazi an, tout bagay sa yo, yo trè enpòtan. Men, trè enpòtan pou vann Ozetazini, fò li nan nivo estanda lwa amerikèn yo. E sa trè enpòtan. Paske sonje ke lè w pote, lè w ap voye pwodui pou fanmi ou Ozetazini, ou mete l nan malèt, jan de pwodui sa yo pa gen menm règleman avèk lè w ap pral mete pwodui an an vant an liy. Lè w voye yon pwodui pou pitit ou, pou sè w, ou mete l nan yon sachè, ou voye li, e pa gen pwoblèm avèk sa. Se moun nan w voye ba li an, se moun sa k ap pral resevwa l. Men lè w mete pwodui an sou yon website Ozetazini, nenpòt moun gen dwa pou l al sou website la, pou l achte li, epi pou l resevwa l lakay li. Donk, se gran diferans sa ki genyen ki fè ou oblije suiv lwa peyi an. Donk, gen anpil pati nan on etikèt ki mandatè lè w ap voye pwodui an. Gen non pwodui an, so, sa se yon pwodui jenerik, se pa pou mwen, se pa pou okenn moun ke m konnen li ye, se jis on foto ke m fè e ke m modifye. Donk, non pwodui an, fò w mete li. E se yon non ke tout moun Ozetazini ka konnen. Sa vle di ke li oblije an anglè. Menm si ou gen dwa mete lòt langaj, ou gen dwa mete kreyòl sou package lan, men fò tout enfòmasyon yo, fò yo an anglè. So, nan ka sa, se myèl, sa se honey, se myèl, donk ou mete honey. E si se te diri, ou mete diri, men fò mete non pwodui an. Epi, bon, pou m fè diferans lan, non pwodui an avèk non konpayi w lan, se de bagay diferan li ye. Non konpayi w lan, sa yo rele brand name nan, se pou marketing ou li ye, m pa menm mete l sou lis la, paske li pa mandatè. Men, ou menm ou konnen, ou oblije mete li, paske se konsa pou bati biznis ou. So, ou make sure ke non pwodui an sou label la. Ou make sure ke pwa pwodui an sou etikèt la. M gen yon lòt slide pi devan k ap pral bay plis eksplikasyon. Epi, fò w mete lis engredyan. M konnen anpil nan pwodui ki soti Ayiti k ap eseye antre Ozetazini, se yon sèl engredyan yo ye. So, nan ka sa, ou pa oblije gen yon lis engredyan, piske ou deja mete ke se myèl li ye, so se myèl li ye. So, si se yon sèl engredyan, ou pa bezwen yon seksyon espesyal pou mete engredyan yo. Alèjèn, enfòmasyon alèjenik, e m gon lòt slide k ap bay plis eksplikasyon. So, depi pwodui w lan ta tonbe nan kategori ke li gen alèjèn ladan, fòk ou mete sa sou label la. Nan ka sa, myèl pa gen okenn alèjèn ladan, donk nou pa mete okenn enfòmasyon konsa. Nutrition labeling. So, anpil pwodui oblije mete nutrition labeling, sitou si w ap mete, si w ap pale de ki nitriyan pwodui an genyen, si w ap fè yon claim sou pwodui an, gen anpe pwodui ki egzan, tankou kafe, ou pa oblije mete nutrition labeling sou kafe. On lòt eleman ankò pou etikèt la, se enfòmasyon biznis lan. So, adrès biznis lan, kote l fèt la. So, si se ou ki fè li, se adrès kote ki fèt la. Si se distribiye w ap distribiye l, tankou w achte l nan men yon moun ki fè l, epi ou jis repackage li, oubyen ou jis revann li, so, ou se yon distribitè nan ka sa, donk, olye ke pou ta mete manufactured by, w ap mete distributed by. E pou mete adrès kote pwodui a fèt la. Epi, si pwodui an se yon pwodui Ayiti li ye, se Ayiti l fèt, se ou gen pou mete country of origin lan. Best by date, oubyen yo rele l expiration date, oubyen ou ka fè tou, yo konn pale de li kòm lot number. So, tout pwodui ke ou fè, ke w ap voye vann Ozetazini, li sipoze gen yon kòd sou li, se dekwa, si gen yon pwoblèm pou ka konnen ke pwodui ki te fèt jou sa a, gen yon pwoblèm ladan li, donk, ban m ale nan tout papye ke m te ekri, ki konbyen pwodui m te fè, kote pwodui yo te distribiye, tout sa pou ka ede w retrase pwodui an de orijin li. Donk, jan m di an, n ap pral pale plis de sa. UPC, pou règleman e lwa labeling Etazini an, li opsyonèl. Men pou lè w ap vann, sitou si w bezwen pwodui a al vann nan makèt, li obligatwa. Si se online, petèt ou gen dwa ou pa oblije mete UPC. UPC se barcode la. So, gen moun ki pa, ou pa oblije mete l si se sèl online w ap vann li. Men si w ap al vann nan grocery store, nan retailer, y ap bezwen barcode la pou yo ka scan li. Ok. Doktè, èske ou ka fè yon ti retounen sou slide sa? M te jis vle ajoute de twa ti bagay. Ok. Sou premye slide ke w te gen avan. Paske m te jis vle klarifye sètèn choz. Lè nou, non, fè back sou slide ke ou sot wè a. Ok. Paske lè nou di de bagay ki mandatè, se de bagay ki obligatwa. Sètadi, ou pa ka gon label, ou pa ka gon etikèt ki pa genyen l. Se de eleman ke kòmsi yo, si ou pa genyen l, pwodui an, gen kote l p ap ka rantre, gen valè ke pa gen moun ki p ap, l ap manke kredibilite. Donk, lè yo di w non pwodui an, ki se pa egzanp, si se yon myèl w ap vann, fò w ka mete ke se myèl. Li pa gen rapò vrèman avèk non konpayi w lan. Si konpayi w lan ta rele Myèl Lakay, pa egzanp, oubyen Myèl pa m, sa pa vle di ke paske konpayi an rele Myèl pa m, fò w pa make yon lòt kote tou sou li ke se myèl. E menm non konpayi ki rele Myèl pa m nan, li pa obligatwa, ou pa oblije mete l, yo pa mande w fò w mete l. Men fòk lè moun nan rive sou pwodui w lan, li wè klèman ke se myèl ke li make. Donk, pati sa a, m te vle klarifye l. Epi, nutrition labeling nan, e nou ka di 1, 2, 3, 4, 5, senkyèm rektang lan, ki nan mitan, se li menm ki, sa nou menm nou plis abitye avèk, nou rele l nutrition facts lan. Se ti kare, ti rektang blan e nwa ki gen yon pakèt enfòmasyon youn anba lòt k ap di w li gen tan miligram kalsyòm, tan miligram, e tan kantite kalori, eksetera, eksetera. Pati sa, se avèk li menm ke anpil nan nou, li ba nou difikilte paske nou pa konn vrèman kòman pou nou fè mezire bagay sa yo. E anpil, mwen rankontre anpil moun nan makèt ki jis mete nenpòt kwa, se kòmsi yo te pran yon nutrition facts de yon lòt pwodui, yo mete sou pwodui pa yo a. E sa pa ede w, sitou lè w pral, kounye a w pral nan yon mache ki sipoze regile. Donk, m te jis vle mete atansyon sou sa, nutrition labeling nan, se youn nan gwo pwen dentèwogasyon ki genyen e nan antreprenè, lakay antreprenè ayisyen yo. Donk, m te vle, Doktè Joanne, sonje pati sa, fòk li mete yon ti anfaz sou li, lè, nan slide k ap rive yo. Epi, best by date lan, se dat dekspirasyon an, paske ou pa ka gon pwodui epi ki san dat dekspirasyon, fò w ka, fò lè l ap regile yon moun sipoze konnen men apati de ki lè ke pwodui sa a pa bon ankò. E peyi dorijin, sa a pa kont nou fò ladan l, yo toujou make pwodui an Ayiti, gen moun ki mete yon ti drapo, etsetera. Donk sa, se yon bagay ki obligatwa tou. Ou pa sipoze fè yon etikèt epi ki pa make nan ki peyi pwodui an sòti. Barcode lan, e jan doktè a di an, li opsyonèl, men an menm tan, li ede pwodui w lan an tèm de kredibilite. Paske lè w gade bagay lan, ou wè l pa menm gen yon barcode menm, ou gentan, moun nan plis gen tandans a panse ke, ah, se yon bagay ou just fè konsa, pou vann an liy, etsetera. Li diminye sou kredibilite w. Alò ke lè l tou gen barcode lan, moun nan di tèt li, ah, petèt ke w ap vann nan market tou, petèt ke w ap vann nan yon chèn, petèt ke ou menm nan Walmart, paske ou pa ka nan Walmart san jisteman ou pa gen yon barcode. Donk, poukisa lè w ap fè etikèt la, ou pa tou mete l, konsa ou fè d'une pierre deux coups, ou pa oblije ap refè plizyè etikèt a chak fwa ke biznis ou ap grandi. Donk, e se sa m te vle ajoute, m ap kite w kontinye, doktè. Ben, ok. Ok, so n ap pral detaye yon ti jan plis sou chak pati yo. So, non pwodui an, so nou pale de li, li sipoze an gran lèt pou tout moun ka wè li epi pou tout moun ka konprann li. M pa konnen ke gen, m pa ka gen yon egzanp trè klè an Ayiti e de yon pwodui ki pa gen yon non jeneral. Men, paske tout pwodui nou yo, m kòmsi se plis diri, kafe, te, konfiti, e donk, m panse ke pati sa a, nou ka jwenn li, nou ka fè l byen. Sèl bagay, lè w ap mete non pwodui an, fò li an bold, e fò li fonse, e pou itilize lèt fonse pou w ekri li. Epi, fò li yonn nan pati, fò li yonn nan ekriti ki pi gwo sou etikèt la. So, ou pa vle mete, ou pa sipoze mete non biznis ou an, epi li pran tout paj la, epi ou mete yon ti bagay tou piti, epi ou di diri. E se pa konsa pou l ale. So, yo bay règleman, yo di w, fò l omwen mwatye gwosè pi gwo lèt la. E jan m di nou an, lè w ap li, lè w ap li règleman sa yo, se jis, ou jis swiv yo. Èske yo make sense, ou èske yo pa make sense, se pa dwa nou sa pou nou jije. Men, se yon gwo liv règleman pou manje, pou kòman pou met labeling, pou fè etikèt sou manje isit. Donk, se yon gwo liv li ye, li gen yon pakèt lwa. Donk, sa se yonn nan yo li ye. Epi, jan m di nou an, piga w itilize desen pou kache anyen. Fò tout bagay trè klè sou etikèt la. Lòt pati ki trè enpòtan an, e la m konnen anpil moun ka gen pwoblèm avèk li, se pwa manje an, net weight oubyen pwa pwodui ki nan sachè a oubyen ki nan bwat la. Li trè enpòtan. M konnen, le plus souvent, lè moun ap fè yon bagay, li jis mete bagay la nan sachè. Men se pa konsa li sipoze fèt. Ou sipoze gen yon balans. Si ou mete ke pwodui lan se 50 gram li gen sou li, li gen ladan li, 50 gram diri, chak bag sipoze gen 50 gram diri. Ou pa ka jis, m konnen, Ayiti, m pa konn pou kounye a, men lè m te la, se nan ti mamit, ou vide diri an, epi ou mete l nan sachè. Ou pa ka fè l konsa. Se, fò w mezire chak pwodui k ap pral antre nan sachè a, fò w mezire li sou yon balans epi pou w wè si se 50 gram li ye. Li gen dwa 51 gram, pa gen moun k ap ba w pwoblèm pou sa. Men si w mete petèt 48 gram, ou mete 46 gram, kounye a, yo gen dwa ba w fine, yo gen dwa ba w tikè paske li, kòmsi yo di ke w ap desevwa konsomatè la. Donk, si se 50 gram ou konnen w ka, si se 48 gram ou konnen w ka mete nan sachè a, pito w mete 48 gram nan sou etikèt la. Tan ke w al mete 50 gram, epi se 48 gram, 47 gram w ap mete chak fwa w ap voye l. Donk, sa trè enpòtan tou. E twa pwodui an, ou sipoze mete li yon kote ki klè pou tout moun ka wè, epi i gen yon fòma trè espesyal pou mete li, so se net weight, epi ou mete pwa an ons. So, sa yo, ou pa ka chanje yo non. Li sipoze an ons, epi an parantèz ou mete gram. Gen lòt kategori toujou ki, si pwodui w lan pi gwo, tankou si se pound li ye, donk ou gen dwa mete pound tou. Si se yon bagay likid, yon beverage, so ou mete, se an mililit, donk pou sa, fò gen yon vaz de mezi ki ka ba w mililit yo, epi pou mete li, epi kounye a tou, w ap bezwen scale lan pou ka mezire fluid ounce. Allergen isit avèk engredyan se yon bagay ki trè enpòtan. E lè m fè tout vi m Ayiti, m pa janm konnen moun te konn gen reyaksyon alèjik a ankenn manje. Men depi m parèt Ozetazini, m tande yon pakèt moun gen alèji a yon pakèt bagay. Donk, FDA, ki se òganizasyon ki reglemante manje Ozetazini, li mete yon lis de 9 alèjèn, depi ou gen yo nan pwodui w lan, ou gen yon nosyon espesyal pou ou mete sou etikèt la. So, ke se dirèkteman ou ap sèvi a pwodui an, oubyen si yon engredyan sa yo fè pati de yon lòt engredyan nan pwodui w ap sèvi yo, fò moun nan konnen li. Tankou si se yon dous tablèt w ap vann, ou sipoze make sure ke w mete ke dous la gen lèt ladan l, epi pou mete an bold pou moun konnen ke li gen se dekwa se si yon moun li fè alèji a lèt, pou lè l li etikèt la, li wè l gen lèt ladan l, epi li p ap konsome li pou l pa gen alèji. Men depi ou ta gen yon pwodui ki gen 9 alèjèn sa yo, so se lèt, ze, pwason, shellfish, tree nut. Tree nut lan, yo gwoupe li an zanmann, avèk yon pakèt lòt nwa ankò ki gen, manba, e pa manba non, pistach, ble, soybean, m pa t konnen soybean twòp an Ayiti, m pa konn si nou itilize sa, men Soja, nou gen soja, soja, nou gen soja, enben, soja, epi sesame. Sesame se yon ti grenn tou piti li ye, e yo konn, m kwè, e pa li yo rele jijirit la? Se sou non sezam nan m konnen, m pa konnen. Sezam? Oh, ok, ok. Wi. Donk, depi yon pwodui, depi w gen yon pwodui ki ta gen engredyan sa yo ladan, fò w make sure ke w mete contains, epi w mete si se lèt li ye, si se egg oubyen sa li ye. Kounye a, engredyan yo, si w gen yon pwodui ki gen plis ke yon engredyan, tankou si l gen de, twa engredyan, jan w plase engredyan yo trè enpòtan. Engredyan yo, se pa lòd sa ki pi plis lan jiska sa ki mwens lan. Donk, si w gen yon pwodui tankou ki gen diri, li gen pwav, epi li gen sèl, si se sèl la ki gen, ki plis ke pwav la, ou sipoze ekri diri, sèl, pwav. Se sa ki pi piti an ki pou an dènye. So se sa k fè, depi w n ap pwodui manje pou vann nan sachè, ou sipoze sèvi avèk balans. Paske se avèk balans lan k ap pral di w ki kantite manje an genyen, epi pou w kapab konnen ki òd pou w mete nan lis engredyan an. Perfect. Doktè Joanne, pandan w sou slide allergen information epi seksyon contains lan, yon bagay nou toujou wè sou sèten pwodui, men sitou diven, e nou, men nou wè, nou kòmanse wè l tou sou sèten djondjon. Li toujou make contains sulfites, kòmsi li gen sulfite. Èske se yon alèjèn? Èske, poukisa yo toujou mande pou yo mete lè pwodui an gen sulfite ladan l? E kòman yon antreprenè ayisyen l ap fè yon pwodui, dizon l ap fè dous makòs. Jis yon egzanp, kòman pou l konnen si bagay lan gen silfit, pou l konnen pou l mete sou label lan ke li gen silfit? Ok. E jan m di w lan, liv food labeling nan, li anpil, li anpil. So, se pa yon ti prezantasyon k ap bay tout bagay yo. Sulfite la, li pa fè pati de 10 allergen yo, men li menm li gon spesyal kategori pou li, e ke depi ou gen yon pwodui ki gen sulfite, ki gen yon nivo plis ke 20 ppm, ou sipoze deklare l. E depi ou ajoute sulfite la nan sa w ap fè a, ou sipoze deklare l tou. E donk, yeah, pou sa, pou konnen ki kantite sulfite ou gen, se yon sèl metòd, se yon laboratwa pou voye pou konnen ki kantite sulfite ki ladan nan. E lòt jan pou konnen an tou, se ke si ou menm ou konnen ou ajoute sulfite la. E, paske pou diven, lè pou anpeche rezen an pou l pa gate, moun yo ajoute sulfite sou li. Donk, ou konnen ou te mete sulfite, donk lè w ap ekri engredyan, fò w mete sulfite ladan li. Fò w mete sulfite nan lis engredyan, se dekwa moun nan ki gen alèji sulfite la, pou li ka konnen. Mèsi anpil. Ok. Nitrisyon, enfòmasyon an, li se yon bagay trè enpòtan. Sitou si w ap al pale de sa ki nan pwodui w la. Gen eksepsyon. Tankou si w ap vann kafe, sachè kafe a, li pa oblije gen nutrition fact. E rezon an, se yon rezon byen senp li ye, se paske menm lè ou ta voye on, ou ta eseye lis, ou ta eseye chèche tout kantite nitriyan ki nan kafe a, w ap wè nan tab la, tout ap fè zewo. Paske kafe pa gen kalori ladan, li pa gen fat, li pa gen sik, ou konprann? Donk, poutèt sa, yo deja mete l nan yon gwoup eksepsyon. E te, anpil, te, le plus souvent, se nan eksepsyon. M di le plus souvent, paske si w al nan ajoute lòt bagay a te an, tankou si w met sik ladan li, oubyen si w met sèl ladan, donk, ou vin nan yon lòt kategori. Men si se te fèy la, fèy te a ke ou kraze epi w ap vann, donk li menm li pa oblije gen nutrition fact. Epis, si se youn nan epis ki nan lis sa a, ki pou kont li, lè m di sa, tankou, se pa lè ou pran epis pou mete sèl ladan, ou mete magi, ou mete asid, ou mete lòt engredyan, si se konsa ou fè l, ou oblije, ou kalifye pou nutrition fact. Men, si se jis tankou w ap vann on jenjanm pou kont li, li pa oblije gen nutrition facts. E si w ta vle mete nutrition facts jis pou lafòm, tout engredyan, tout nitriyan yo ap pral vin ba w, ap pral zewo, prèske. Donk, se konsa li gen gon pwovizyon ki fè ke on seri de pwodisè gen dwa mande on egzanpsyon pou nutrition fact la, men jan Doktè Magloire sot ap di a, lè w ap vann on bagay, ou pa vle fè konnen ke se on ti konpayi ou ye. Ou konprann? Donk, se sa k fè menm ti konpayi ke yo trè piti oubyen ke yo gwo, yo mete nutrition fact la, paske ou jis vle montre ke moun yo ke sa ki nan pwodui an, epi ke ou menm nan, ou gen menm, ou ka prezante menm enfòmasyon a lòt konpayi, a lòt gwo konpayi. Se sa m t ap di. Ok, kontak enfòmasyon, tankou kote pwodui an fèt la, fò w mete li. E rezon pou sa, se ke si gon pwoblèm avèk pwodui an, yo sipoze, FDA sipoze ka kontakte w nan kote pwodui an fèt la. So, fò w mete adrès la, e town nan, si se Ayiti, donk ou mete Ayiti, epi mailing code la, oubyen zip code, ou mete yo. Website avèk telefòn, yo opsyonèl, men pa panse ke piske w mete telefòn ou, ou pa oblije mete adrès la. Adrès la, se li ki pi enpòtan. Men ou gen dwa mete telefòn tou avèk website la, ki opsyonèl. Country of origin, jan Doktè Magloire di avan, m pa wè gen pwoblèm ak sa, m toujou wè nou trè fyè pou nou di ke pwodui a se yon pwodui d Ayiti. Bon, se yon legalite li ye, ou oblije, paske piske pwodui a ap soti nan yon lòt peyi, fò l mete product of Haiti. Drapo an pa sifi. Ou gen dwa mete drapo an tou, men drapo an pa sifi, se pa, fò w mete fraz la tou, product of Haiti. E pwoblèm avèk drapo a, se ke se pou konnen ke se pa tout moun ki konnen jeyografi yo, so, yon moun gen dwa wè drapo a, li pa konnen kote pou drapo sa ye. Donk, ou oblije mete pwodui of Haiti. Claim. M gen enpresyon se pi gwo erè mwen wè pwodui Ayiti, k ap soti Ayiti yo fè. Se sa k fè mwen vle pou nou sonje ke Etazini se yon lòt peyi ki trè diferan avèk Ayiti, avèk lwa li yo. Yo pa aksepte pou ap mete nenpòt bagay sou yon etikèt. Jis paske se sa w konn tande lè w ap grandi, oubyen se sa moun lakay ou di, bagay sa yo. Sa yo pa konte pou Etazini. Pou w mete yon claim sou yon pwodui, Doktè Joanne, claim nan se benefits. Egzakteman. Jis pou m klarifye pou yo, claim nan se benefis lan. E pou m klè, lefèt ke w di se pi gwo pwoblèm ou wè an, se pi gwo pwoblèm ke nou wè tou. E gen anpil pwodui ki p ap vann sou Highspot aktyèlman, pa paske pwodui an pa t bon, pa paske, se paske jisteman sou etikèt lan moun yo mete de claim, de benefis tèt chaje, bagay ki pa egziste ditou okenn kote, ke kòmsi yo mete pwodui an ka fè de choz ke pwodui an pa ka fè vrèman. Donk, e menm si l ta ka fè l, gen sèten regilasyon ki di ke w pa gen dwa di tèl bagay. Si w gen yon pwodui, pa egzanp, se yon pwodui manje li ye, li pa yon pwodui medikaman, ou pa ka di ke si w pran pwodui sa, li ka geri tèl maladi, eksetera, eksetera. Donk, sa se pwobableman youn nan pati ki pi enpòtan yo. Donk, m te vle atire atansyon piblik lan sou li, avan ke m kite w rantre trè byen ladan l, men fòk yo konprann ke pi gwo erè an, an efè, se sa, se de pwodui, pa egzanp, nou konnen ki bon tradisyonèlman. Lakay nou, nou konnen, tèl pwodui an, se kle, wi, li bon pou sesi, li bon pou sela, li bon pou 30 000 maladi. Men sa pa vle di ke w ka mete sa sou pwodui w lan pou al vann. Yeah, ou pa ka mete l. Menm si w konnen w ap al vann li, epi se Ayisyen k ap achte l isit, se pou asime ke yo deja konnen sa pwodui a pral fè. Men ou pa ka mete li, ou pa ka mete l. Donk, nenpòt benefis pou mete sou yon pwodui, fò w fè tès, epi fò w gen prèv ke ou fè tès la. Tankou, si ou mete ke pwodui an fat free, li pa gen fat ladan l, fò ou fè tès. So, se sa, se la nitrisyon fak la, li relye. Donk, fò ou voye pwodui an pou yo gade li pou ou, pou yo teste li, oubyen pou yo gade tout engredyan yo, pou yo wè si l gen fat ladan l, epi pou yo ba w nutrition fact la, epi nutrition fact la, si l di zewo fat, epi 0%, donk se lè sa ou ka mete fat free nan yon seri de kondisyon. Men apre sa, ou pa ka jis, paske ou pa wè fat la, e tankou yon pwodui ke anpil moun gen dwa pa konnen si l gen fat ladan l, zaboka. Zaboka gen fat ladan l, li gen fat natirèl. Donk, Si w ap vann zaboka, ou pa ka mete fat free pou zaboka, paske li gen fat ladan. Donk, se sa k fè fò w toujou teste pwodui yo anvan w mete ki benefis ki gen ladan. Menm lè w panse li pa gen yon seri de bagay, oubyen ke ou panse li gen yon seri de bagay. Se tès la, lè w fin fè tès, yon laboratwa oubyen yon moun ki konnen manje, epi ki ka analize l pou ou, epi ki ba w nutrition fact la, epi kounye a se lè sa ou ka afime, ou ka di, ok, men sa l gen ak sa l pa gen. Si w ap mete claim pou vitamin, tankou si w ap mete claim sou pwodui an gen vitamin C ladan, e fòk ou fè tès ki revele konbyen vitamin C ke l genyen. So, tankou si se zoranj w ap vann, zoranj, nou konnen li gen vitamin C, men ou pa konnen konbyen zoranj pa w, konbyen vitamin C zoranj pa w la genyen. Donk, fò ou fè tès pou konnen ki kantite vitamin pwodui sa a genyen anvan pou mete nan nutrition fact la, ki kantite vitamin ke l genyen. Epi tou, piske ou gen, ou mete kantite vitamin li gen nan nutrition fact la, ou ka yon lòt kote nan etikèt la, ou ka mete pwodui sa a, li gen vitamin C. Se konsa, epi that's it. Ou pa ka di vitamin C an ka trete anyen, oubyen ke l ka fè anyen, ou vitamin C. That's it. Jan l di an, ou pa ka mete ankenn benefis ke pwodui w lan ka konbat maladi, ke l ka ede avèk tansyon, ke anyen konsa ou pa ka mete li sou manje. E gen kategori kote bagay sa yo ka fèt, men se pou famasetik yo ye. So, si w nan pwodui famasetik, yo gon seri de benefis ke yo ka mete. Bon, sa se yon lòt domèn ke m pa p antre ladan, li pa pou nou. Men, pou manje, pa gen afè de trete maladi. E yon lòt pwoblèm m wè, anpil fwa nou gen pwodui, nou di pwodui yo òganik. Pwodui yo, ou ka di ou pa t mete fètilizè ladan, ou pa t mete angrè ladan, oubyen ou konnen kote l leve, ou pa t mete anyen ladan. Men fò gon moun ki sètifye, paske gen moun ki ka bay manti. Epi, yon lòt pwoblèm ki vin gen nan òganik lan tou, se ke gen yon seri de règleman trè strik pou òganik. Se pou tè la, pou l pa an kontak avèk lòt kote ki gen pwodui chimik, tankou si w ap plante mayi nan jaden pa w la, ou pa mete okenn pwodui chimik, si vwazen w nan ap plante mayi, li menm li mete pwodui chimik, piske tè, sòl la, tè, yo konekte, lè lapli tonbe, tout pwodui chimik ki nan tè vwazen w nan, l ap pase nan tè pa w lan. So, menm lè ou menm ou konprann pwodui w lan chimik, pwodui w lan pa chimik, li gen dwa gen pwodui chimik ladan l. Donk, yon lòt bagay ankò, so, fò w gen tès anvan ou ka mete bagay sa yo pou w ka sètifye yo. Jan m di an, deja, nenpòt benefis, tankou si w ap di, pwodui a pa gen sik ladan, li pa gen kolestewòl, fò w fè tès, fò w pase nan pwosès pou anvan w ka mete bagay sa. E Best Buy la, so, se yon lòt bagay trè enpòtan li ye. E le plus souvent, bon, mwen lè m t ap viv an Ayiti, mwen m pa janm konnen manje te gen expiration date. Manje yo toujou la. Ou konprann, manje yo rete pou tout tan. Oubyen tou, lòt pwoblèm nan, ke m pa t konnen lè sa tou, se ke piske te toujou gen anpil moun ki pou manje manje yo, nou pa janm rive nan yon pwen kote ke manje a pral chita la pou l fè 1 an, 2 zan. M pa t konn bagay sa, ou konprann? E paske toujou gen moun pou ap manje, donk manje pa janm rete pou ap fè yon pakèt tan vre. Lè w ap vann pwodui Ozetazini, ou voye manje an ba moun nan, moun nan gen dwa, jodi an l gen tan, e tankou si se chokola, li pran yon boul chokola, epi li mete, li kuit li. Epi li mete sachè a nan yon tiwa, epi l bliye l pandan yon pakèt lòt tan. Si se aprè 1 an l vin redekouvri sachè l t achte a, fò l konnen èske l bon toujou pou l ka manje li. Donk, se sa dat d'expiration an di, tankou ki lè, konbyen tan pwodui sa ap dire pou kalite, epi pou kalite an rete menm jan an. E pou anpil nan pwodui nou yo, li gen dwa pou 1 an, li gen dwa 2 zan, men gen de pwodui tou, li gen dwa se 3 mwa, li gen dwa se 6 mwa. Donk, fò w konnen pwodui w lan pou w konnen ki tan l fè, ki tan l ka fè anvan l gate. Epi, jan m t ap di nou an anvan, lè w gen dat d'expiration an tou, ou vini, ou konnen jodi a ou te fè, ou te mete pwodui nan 50 sachè, epi men dat ekspirasyon an, ou ekri l nan kaye w, epi w di nan 50 pwodui m fè a, m voye 30 Ozetazini, epi m vann 20 Ayiti, epi ou gen on, ou ka retrase pwodui an, si on ka ta gen yon pwoblèm, yo ta mande w, ok, fò w kontakte moun yo ki t achte pwodui an nan men w nan pou di yo ke pwodui w lan gen yon pwoblèm. Donk, se sa k fè dat d'expiration an li trè enpòtan. Si se pa sa, si w pa mete li, ou oblije mete sa ki rele on lot number, ki se on nimewo ke konpayi w lan gen dwa chwazi, ou jis mete li, men nimewo sa, l ap atache avèk dat lè w pwodui an, se dekwa pou w ka konnen ki lè pwodui an te fèt, epi ki kote l ale, ki kote l soti. So, m gon ti tès la pou nou, pou nou wè ki pwoblèm etikèt sa. Gon bagay li manke, m pa konn, m a bay repons la talè, men gon bagay etikèt sa manke. So, m ap ban nou yon segonn pou nou panse a li. So, etikèt sa, li manke net weight la, li pa gen pwa. Ou oblije mete pwa pwodui an sou etikèt la. Bon, mwen menm, bon, fò m di ke, étant donné ke m nan branding, m gentan wè lòt koze ke li manke. Yeah, gen lòt koze tou. Pa egzanp, yo toujou di panèl prensipal lan, sètadi devan pwodui. Sa moun nan, dizon, toujou imajine ke moun nan pral sou yon etajè, e l ap, pwodui a parèt sou yon etajè. Donk, sa k anfas li an egzakteman, sa l ap wè an, gen anpil nan enfòmasyon yo, se la pou yo ye. Pa egzanp, non pwodui an sipoze egzakteman anfas li. Li pa sipoze ni adwat, ni agoch. Donk, sa se yon lòt pwoblèm, nou te ka di, ant gimè, ke label sa genyen, ke non pwodui an, li akote, olye de li nan mitan egzakteman kote. Yeah, yeah, sa raple m yon lòt pwen ankò ki trè enpòtan. Piske pwodui sa yo se online y ap vann, moun nan pa gen opòtinite pou l kenbe pwodui a nan men l epi pou l ap vire l. Donk, lè m t ap fè label la, m pa t panse avèk online nan, men se yon bagay trè enpòtan. Lè w ap vann bagay online, fò tout bagay yo ka, fò tout prensipal enfòmasyon yo ka devan kote pou moun nan ka wè byen vit. Gen de fwa se de imaj ou genyen, so nan premye imaj la, fò l deja ka wè non pwodui an, pou l ka wè kantite pwodui, net weight lan, pou l wè lòt imaj, epi lè w vire li, pou wè lòt enfòmasyon. Oubyen si pwodui an, se yon pwodui piti li ye, li gon sèl label, w ap mete tout enfòmasyon, fò tout enfòmasyon yo, fò li nan sèl fasad. Paske ou p ap ka vire, moun nan p ap ka vire pwodui an lè li online. FDA gon pakèt bagay li di w, tankou tout sa m sot di nou an, lè w ap mete, ou mete tout ansanm. Si w gen enfòmasyon tankou UPC an, ou pa ka mete li nan mitan kote w vle. Se enfòmasyon sa yo, se pa enfòmasyon ki mandatè yo ye, so ou oblije mete yo apre enfòmasyon mandatè yo. Ok, bon, m kwè nou rive la, wi. So, m pa konnen, nou gen de twa slide ankò. E ki kote pou jwenn enfòmasyon pou mete sou label yo? Jan nou di an deja, fò, si yon seri de engredyan, yon seri de pwodui, oubyen fò w fè tès nitrisyonèl, oubyen ou fè analize yo pou ou, paske USDA ki se yon lòt ajans ki regle manje Ozetazini, li gen yon database kote ke ou ka ale epi pou tcheke pou wè yon seri de enfòmasyon epi pou yo fè analiz lan pou ou, e yon moun ki konnen ka fè analiz lan pou ou pou ede w vini avèk nutrition fact la. Shelf life, ki se kantite tan pwodui an ka dire. Lè ou kòmanse ap fè pwodui lan, si w abitye a pwodui an, fò w konnen, fò w ka konnen ki lè pwodui an kòmanse gate. E tankou, m ap pran yon egzanp, tankou dous. Dous pa rete anpil tan. Si w kite dous lan fè yon twòp tan, ou wè l vin sèch. Donk li pa agreyab menm jan avèk lè li frèch oubyen lè li fèk fèt la. E chokola, chokola ou gen dwa met anpil tan sou li, men fò moun konnen tou ke chokola lè l rete twòp, epi sitou lè chokola a vini isit nan fredi, li vin fon tankou yon poud blanch sou li. Donk, tout bagay sa yo fò w konnen yo de pwodui w lan, se dekwa pou w ka konnen ki kantite tan li bon. Epi si pwodui w lan tou se yon pwodui ki konn gen bakteri ki ka grandi ladan li, fò w konnen si se apre 6 mwa, si se apre 1 an, bakteri yo ap pral pwodui anpil nan pwodui an. Donk, tout bagay sa yo, fò w fè tès sou yo pou w ka konnen yo. Epi jan m di nou avèk òganik lan, fò w make sure ke pa gen pwodui chimik ki ladan li, menm lè ou pa t mete, men fò w konnen si vwazen w nan oubyen si lòt vwazen akote an pa mete, paske gen yon seri de fwa w ap pwodui yon bagay nan yon zòn, men dlo an k ap soti ki pou vin wouze tè w lan, li soti yon kote byen lwen, e dlo sa tou ou pa konnen sa k ladan l. Donk fòk ou make sure ke bagay sa yo, ou konn kote w gad. Ok, donk se m rive, jan m di nou an, sa se yon pati pou enfòmasyon ke pou sou mete sou packaging ou, e gen lòt, anpil lòt detay ankò, so n ap gade kòman tout bagay yo ye, epi pou nou wè si gen kesyon, e si nou ka reponn nenpòt kesyon, m la, donk, Wi, nou deja gen kesyon. E mèsi anpil, Doktè Joanne, pou prezantasyon sa, ki parèt yon bagay senp, men m konnen ke liv sa se yon liv ki tèlman gwo vrèman, e lefèt ke w reyisi mete ti enfòmasyon sa yo ki pi siksen, e m te ka di pou konpreyansyon moun yo, e m panse se yon travay ekstraòdinè ke li ye, ki n espere ka pèmèt moun yo kòmanse reflechi. Lòt pwen m ta renmen mete sou kèk i, se ke se pa nesesèman ou menm antanke antreprenè ki pral fè tout travay sa. Pa egzanp, se djòb sa ke Doktè Joanne fè, sitou pa rapò avèk nutrition fact lan, ki pèmèt ke fè sa. Sèten de sè tès tou, se pa ou menm ki pral fè tès lan. Se ou pa pral fè tès alèjèn nan lakay ou, eksetera. Donk, gen de kote pou ale, de laboratwa ki pou pèmèt ou fè sèten tès, eksetera. Barcode lan ke w pral mete an, se pa nesesèman ou menm ankò ki pral kreye barcode lan pou mete l sou etikèt lan. Lè w pral travay avèk yon ajans pou kreye packaging e konpayi e pwodui w lan, li menm sa tou rantre nan manda pa l pou li ba w yon barcode ki fè sans, eksetera. E lòt bagay ke pandan doktè lan ap di sa, ke gen de pwodui lè yo rive lòt bò, yo gen tèl konpòteman, gen sa k konn vin di, gen sa k konn devlope. Pou packaging ke w pral chwazi an, nan ki sa m ap mete l, èske m ap mete l nan yon sachè, èske m ap mete l nan yon bwat, eksetera, depann de karakteristik sa ke pwodui an genyen an, jisteman, ki pou pèmèt ke shelf life li, e kantite de nonb de tan ke l ka fè sou yon etajè san l pa nesesèman refrijere. Alò, fò gen de enfòmasyon sa yo. Konbyen tan l ka fè lè l refrijere, konbyen tan l ka fè lè l pa refrijere, e nan ki mezi pou li ye, pou li, nan ki kondisyon pou li ye, pou l jisteman li pa denatire, li pa defòme, li pa gate fasil. Donk, tout sa se de desizyon ke w sipoze pran an kont, m te ka di an konbinezon avèk yon moun ki konnen. Se pa ou menm ki rete pou di, a bon, m ap mete l nan yon sachè, paske sachè a te vann mwen chè, donk m pran l. Oubyen m ap mete l nan boutèy, paske boutèy lan te mwen chè, eksetera. Donk, lè w gen yon biznis, fò w kòmanse wè l o nivo makwo, tout eleman yo, youn sipoze rantre nan lòt, e pou kounye a ou pran les meilleures décisions que possible, e se pou sa ke w sipoze toujou antoure w de moun ki ekspè nan pati sa. N ap pase dirèkteman a kesyon yo. M kwè te gen yon kesyon sou Facebook. Nou prale ladan l dabò. E paske, bon, li plis, nou panse plizoumwen ke kesyon sa reponn deja. Men ke moun nan te di kijan nou ka etabli yon nutrition facts sou pwodui nou yo. Sètadi, pati ki te nutrition labeling nan, NFL lan, e Doktè Timothée, li, kote l ap jwenn, m panse sa l vle di, se premyèman, kote l ap jwenn enfòmasyon sa a, kòman l ap fè konnen ki kantite kalsyòm ki ladan l, ki konbyen kalori, eksetera. Epi, kòman li ka jenere, m te ka di, imaj nutrition fact lan ki match avèk pa l lan pou li bay yon grafis e mete l sou etikèt lan oubyen sou packaging lan. M panse se sa l anvi di. Yeah, so gen sèvis pou sa. Donk mwen, m ofri sèvis pou sa, e m ap travay avèk Doktè Magloire pou nou wè kòman, e tankou si yon moun an Ayiti li bezwen ni, kòman nou ka kolabore epi pou nou ofri sèvis la, e sa n ap bezwen, se bezwen enfòmasyon pwodui an, ki sa l ye, ki kantite ou mete ladan, tankou nan package nan, epi kounye a, epi pou nou ka fè li. Men tankou, si se ou menm k al eseye pou kont ou, si w vle pran tan pou etidye tout sa pou fè yo, se yon lòt bagay. Men, si w gon biznis w ap pouse, ou pa oblije fè tout bagay pou kont ou, jan Doktè Magloire di an, e sitou si chak bagay ap pran yon pakèt tan pou aprann yo, donk, nou ka ofri sèvis la. Epi, yeah, donk se konsa. Men, lòt bagay m ka ajoute, paske yon fason ke m konn wè moun yo fè l, ki pa ideyal, yo konn eseye, a, kòm mwen gen chokola, ban m al gade yon chokola ki fèt deja, kisa ke yo mete nan nutrition facts yo a. Ah, yo te mete 12 miligram an kalsyòm, bon mete 12 miligram kalsyòm tou. Non, non, ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka fè l konsa pou plizyè rezon. Bon, mwen menm, mwen se yon gwo konsomè chokola ayisyen. M pa konnen si gen yon chokola ayisyen m poko achte. E gen chokola ayisyen ki an poud, ki kote yo retire grès la ladan. Gen chokola kote lè w mete li, epi w wè se grès sèlman k monte. Epi gen chokola ou wè ki yon ti jan plizoumwen. So, gen tout kalite chokola paske sa depann de nan zòn ke pwodui an soti an, sa depann de pwosè ke ou itilize an pou fè l lan. Gen yon seri de nitriyan k ap soti ladan. Donk, ou pa ka kopye sou sa yon lòt moun fè pou fè l tou. E gon seri de ka, tankou, sa ki pi fasil la, se ke nou ka etidye pwodui an, epi nou itilize database USDA an, epi pou nou ede w, pou nou, avèk enfòmasyon ke nou jwenn nan, pou nou ede w fè nutrition fact la. Pou yon seri de pwodui. Men pou yon seri de lòt pwodui, se nan laboratwa n ap rekòmande pou voye pwodui an, pou yo analize l pou ou, pou yo wè yon seri de aliman, a konbyen yo ye, epi lè yo voye rezilta a ban nou, epi nou menm nou gen dwa transfere li a tab lan, a nutrition fact tab lan. Men ou pa ka kopye. Yeah, sa se yon trè bon segue pou pwochen kesyon an ki mande, ki laboratwa an Ayiti ki ka jisteman teste pwodui sa yo? E m pa si ke apre 30 an ou ka reponn kesyon sa, men m ap kite w eseye kanmenm. Bon, m gen 30 an m kite Ayiti, men m konn ap travay avèk yon seri de ekip. E tankou te gen yon epòk, nou t ap eseye pran yon seri de pwodui sot Ayiti e vin isit Ozetazini. E nou te konn itilize laboratwa Ministère de l'Agriculture la, ki m kwè ki se Kwatèboukè l te ye, yon bagay konsa. M pa ka di w pou kounye a, si yo toujou fè l oubyen, ou konprann, e kote yo ye, sa y ap fè oubyen sa yo p ap fè. Yeah, se menm nan, se menm nan, e nou itilize l anpil paske jan w di an, e m panse anpil moun pa konprann sa, se ke Highspot ede antreprenè lan depi nan faz kote li deja ap reflechi a ekspòte pwodui. Sa vle di li gen dwa poko menm gen pou okenn pwodui ki devlope, li gen dwa poko gen okenn tès ki fèt, okenn packaging ki design, etc. So, souvan nou ede moun yo jisteman fè tès nan laboratwa sa. Laboratwa sa, li rele laboratwa vétérinaire et de contrôle de qualité des aliments et de Tamarinier. Zòn nan rele Tamarinier e yon kote espesifik nan Kwadèboukè an jisteman. Donk se la ki responsab. Men byen si, nou konnen ke avèk pwoblèm peyi an te vin genyen an, zòn Kwadèboukè an te trè difisil. Donk li te vin tounen trè difisil pou nou e voye yon grenn antreprenè al fè yon grenn tès, eksetera. Donk se pou sa nou toujou di, li toujou bon lè ou vin avèk Highspot, paske nou ka fè yon sèl seri de tès, nou ka fè yon tès pou plizyè antreprenè an menm tan, epi lè konsa, bagay yo fèt pi rapid, pi fasil, epi nou jwenn rezilta pou moun nan, moun nan pa bezwen nesesèman fè tout gwo efò de al nan laboratwa nan, eksetera. Men wi, li egziste, e se la ke ou ka fè tès yo. Yon lòt bagay m te vle di tou, se ke anpil moun wè bagay sa yo, pa egzanp, yon moun ki kopye Nutrition Facts li, pa egzanp, li pa benefisye de li vrèman paske li pa konprann ke tout sa se de eleman de valè ke yo ye pou kliyantèl ou. Nutrition Fact lan, sitou fò w reflechi tou ke ou pral nan yon mache kote moun yo pa konnen w, ou pral sou yon mache entènasyonal. Sètadi, ou pa ka panse ke moun yo gen menm mœurs, fason yo viv ke moun ki an Ayiti yo. Moun ki Ayiti yo gen dwa pa gade Nutrition Facts yo. Men yon moun ki aletranje, li gade l paske l ap siveye pwa l, l ap siveye lòt maladi ke li genyen, eksetera. Doktè l di pa pran twòp sik, eksetera. Donk, se de moun ki, lè yo lejèman pi avize lè yo pral chwazi yon pwodui pou yo konsome. Donk, Nutrition Facts lan trè enpòtan pou li. Donk, ou pa just mete l paske yo di w mete l, men ou mete l paske li ogmante valè pwodui an, li ogmante kredibilite, ki vin fè ke kounye a ou vin gen plis siksè antank antreprenè. Donk, se pa de bagay ou fè jis pou fè yo. Yo enpòtan, menm jan avèk yon bon logo, yon bon branding, yon bon packaging, eksetera. Se pa de choz ou fè l jis konsa, jis konsa. Li gen enpak, li gen gwo enpak, menm m te ka di, sou siksè w, oubyen echèk ou sou mache sa yo. Se sa ke m te vle ajoute avan ke nou pase nan pwochen kesyon an. Yon moun ki di, alò se Ricardo Lartigue ki di, si yon pwodui respekte tout kondisyon sa yo, bon, lè l di pwodui, m sipoze l ap pale de etikèt, èske li ka kòmanse vann Etazini? Pa egzanp, yon pwodui avèk yon sèl engredyan, tankou te, pa egzanp. Donk, si li ta gen yon te ki, epi li mete l nan yon bwat, pa egzanp, olye de yon sachè, bwat lan gen tout enfòmasyon yo, non te an, orijin pwodui an, eksetera, li ta gen tout enfòmasyon sa yo, èske obligatwaman sa gentan di ke pwodui sa a ka kòmanse vann Ozetazini? Pou labeling nan, se sa k fè m di w gen plizyè volè nan pote manje Ozetazini. Sa se yonn nan volè yo, so etikèt la. E lòt volè an, se pou, m konnen Doktè Magloire travay avèk custom, e pou yo deklare pwodui, yon seri de lòt bagay. Donk, pou te, se yon pwodui ki pa gen anpil risk li ye. Donk, depi w tout afè w byen fèt, m pa wè ki rezon ki ka fè ke ou pa ka vann li. Yeah, donk se sa. Otomatikman, ou gen yon sètifika fitosanitè ki di ke te a se te, paske li te gen dwa yon lòt bagay, eksetera. Yo dekouvri men kisa ki ladan l, eksetera, ou gen yon sètifika ki di ke ou ka export. Se pa yon mè a bò. Wi, an tan nòmal, si w gen bon label ou gen, paske yon lòt, yon ka de figi ke nou jwenn souvan. Moun nan ap vann pwodui an, men li refize envesti nan yon packaging pou li. Sa vle di, moun nan ap vann te, pa egzanp, men li jis vle ba ou l yon ti sachè, l mare sachè a, pa okenn enfòmasyon detikèt ditou sou li, sa pa ka vann. Pou li vann, fòk li prezante tankou yon pwodui. E, pa egzanp, ou wè Doktè Joanne di w, fòk ou gen non biznis ki fè l lan. Sètadi, m toujou, se yon fraz m repete souvan nan konsiltasyon estratejik mwen yo, biznis fè biznis ak biznis. Tandis ke patikilye fè biznis avèk patikilye. Donk, si gon pwoblèm ki ta rive avèk pwodui w lan, fò yo konn ki antite, ki enstitisyon pou yo kontakte. E la a, se pa non antreprenè lan ki sou li, se non biznis lan. E sa k fè ke an menm tan tou, fòk biznis ou anrejistre e fòmalize. Donk, tout, toujou wè antreprenarya kòm yon tou. E anpil moun pè koze, a, m pa pral envesti nan fòmalize, eksetera. Alò ke ou p ap janm ka fè yon kòb ki fè sans vrèman toutotan. Donk, gen bokou plis benefis apre ou fin fòmalize an ke de obstak. W ap wè ke se la ke vrèman ou pral ouvè, ou pral ka jwenn yon pakèt bagay tankou prè, yon pakèt avantaj. Donk, se la menm choz. Anpil moun di, a, m pa pèdi tan m nan etikèt fè. Se pa pita m ap vann, m annik fin mete sachè a, m rale Word, Microsoft Word, m tape pa pita sou li, mete yon nimewo telefòn, e m pa renmen enprime l an koulè, men m fè fotokopi, m plake l sou li, l ap mache. W ap wè ke si w pran san w, ou pale a yon ajans, ou fè yon bagay ki fè du sens, lè sa w pral rantre an konpetisyon, se lè sa w pral ka an konpetisyon avèk gwo lòt konpayi yo, ou gen Pringles k ap fè chips, ou gen Lay's k ap fè chips. Poukisa nou pa ka gen yon mak papita ki an konpetisyon avèk sa yo? Paske nou manke vizyon an. Wi. Donk, talè, wi, m ap kite w fè kòmantè ou an, epi m ap tou kite w fè dènye mo w tou, paske lè a gentan rive. Oh, li ka se dènye mo m kòmantè la, men si w gen lòt bagay pou di, yeah. Non, se te sa, m te vle vrèman remèsye ou. E sa se yon part one, sa se sûr. M sûr ke sa se yon part one pou nutrition facts, pou labeling, et cetera. E mwen menm pèsonèlman, m ka di, nou te ka fè 2, 3, 4 lòt prezantasyon sou sa sèlman, men an plis, e aspè design nan kounye a, aspè marketing nan. Kòman pou, lè w fin gen tout aspè teknik sa yo sou packaging ou, sou etikèt ou, kòman pou etikèt ou an, si l ta bò kote yon lòt mak, kòman pou l atire yon moun pou di l, a pran pa m nan pito. Donk sa se aspè marketing, branding, konseptyèl lan, e se sa nou fè menm. Donk se de konpozant. Gen aspè teknik lan, dizon se li nou sot wè la, men gen aspè marketing nan tou, kòman pou fè yon pwodui vin vandè, eksetera, ke m panse fòk nou ta fè yon sesyon sou sa, vrèman pou patisipan yo. Donk sur ce, vrèman mèsi anpil. Joanne, m ap kite w fè dènye mo. Wi, so mwen byen kontan tout moun ki pran tan pou yo vin tande nou jodi an. E sa mwen vle mete an grand lèt, se opòtinite ki gen si nou fè tout bagay yo byen. Tankou, yon seri de pwodui moun ayisyen ki antre Ozetazini, menm lè yo pa retounen Ayiti ankò, yo pa ka rete pou yo pa manje manje Ayiti, ok? So, gen tout moun sa yo, depi m al nan yon seri de fwa, depi moun ap vann bagay tankou chokola, te bagay ayisyen, bagay yo sold out. Ou konprann? Ou pa janm ka gen pwodui sa yo ase pou vann Ozetazini. Donk, mwen gen anpil opòtinite, tankou si nou fè bagay yo byen, epi ou bay bèl anbalaj, bay sa yo, moun nan ki Ayiti, ki rezide Ozetazini an, li konnen pwodui an, li pwodui an nan bèl anbalaj, li gon nivo de kontantman, lè li vin wè pwodui peyi l, pa nan yon ti sachè sal, yon ti bagay, tankou, li pa desann imaj li nan bagay sa. Epi lè l wè pwodui an bèl, li ka pote li ba zanmi ni ki pa ayisyen, ou konprann? Li pote li, epi zanmi an renmen ni. Gon seri de pwodui Ayiti, depi w ba moun yo, depi ou ofri moun yo, yo gaga. Donk, paske pwodui yo bon, donk, m panse ke si nou vle pran opòtinite pou nou konprann kisa mache ameriken ap mande, Ayisyen ki sot Ayiti ki ap viv Ozetazini, yo anpil, donk si nou ka sèvi yo avèk pwodui ki nan yon standard, yon standard d'emballage ki trè byen, epi yon standard de pwodui kalite ki trè byen, mwen panse ke gen anpil opòtinite la pou nou vann, pou nou fè kòb. I mean, donk se pou sa mwen menm, m pa panse ke nou sipoze, tankou pou nou panse ke nou se konpetisyon ak l'un à l'autre. Paske m wè nou twò piti. Ayiti twò piti pou, kòmsi, pou nou panse ke l'un à l'autre ka fè konpetisyon. Jan iSport ap fè l la, kòmsi m wè se yon jan ki reyini yon pakèt antreprenè ki fon fòs. Epi kounye an, pou nou ka kontinye pouse bagay la pi byen. Paske estrikti lan trè byen jiska prezan. Donk, se sa k fè m ta renmen ankouraje nou e swiv, mach a swiv yo, epi grandi biznis nou, ou konprann? Epi sèvi kliyantèl lan, epi an menm tan tou, pandan n ap fè tout sa, epi n ap gen plis volim, n ap fè plis kòb, epi nou ka rete Ayiti oubyen nan kenenpòt lòt peyi, epi w ap vann pwodui Ayiti Ozetazini. Donk, mèsi bokou, iSport, pou opòtinite an, e mèsi pou tout moun k ap tande yo. Mèsi anpil, Doktè Joanne. E mwen de lòt ti kesyon ke m ap pase sou yo trè rapidman. Gon moun ki di, si m enterese pran sèvis packaging nan, èske nou ka pataje yon kontak dirèk avè m pou m jwenn plis enfòmasyon apre meeting nan? E m pa si ke moun sa deja yon vandè Highspot, sètadi pwobableman li pa sou gwoup vandè lan. E m ap mande ke moderatè lan lage enfòmasyon kontak Highspot yo pou nou nan chat lan. Men de tout fason, ou ka jwenn nou sou Facebook, Instagram, LinkedIn, ou ka ale sou sit lan tou, ou jis ale nan, w ap jwenn yon ti kote ke w ka voye yon mesaj, ou ka voye yon email ba nou, email nou se bonjour@highspot.com. E efektivman, n ap fè swivi. Donk sa se la pati la pli fasil. Epi gon moun ki di, mèsi pou prezantasyon an ak tout entèvenan yo. Si yon pwodui ta gentan sou platfòm Highspot lan, e ke li gen ti pwoblèm nutrition facts oubyen etikèt, etsetera, èske li p ap vann? Poukisa li enpòtan pou m rete sou kesyon sa? Se paske chak mwa nou gen yon lis de best seller. Nou gen yon lis de pwodui ki vann pi rapid, plis. E w ap wè se plis moun nan pran san l travay sou etikèt li, sou packaging li, plis moun nan pran san l li ekri deskripsyon pwodui yo, se plis moun nan pran san l li mete mo kle, li mete tag ki fè sans, li brande store li an, li mete plis enfò. Sètadi, nou menm Highspot, nou se yon platfòm ke nou kreye pou vandè lan. Men chak vandè gen boutik pa l, chak vandè gen store pa l, chak pwodui gen valè pa l. E w ap wè, pa egzanp, pandan Doktè Joanne di sa, ke nou kreye yon, nou gen yon apwòch peyi. Nou pa gen yon mak espesifikman ke nou pouse. Nou pa di se tèl chokola pou moun yo achte. Nou di non, n ap fè pwomosyon pou le chocolat haïtien. Donk, menm si ta gen 150 mak k ap vann chokola, li t ap toujou pi bon pou Ayiti paske le chocolat haïtien t ap vin plis an demann e nan mond lan. E youn nan enpòtans kapital m ka di ke prezantasyon sa te genyen tou, se ke lè w respekte jan de enfòmasyon sa yo, tankou nutrition facts lan ke w mete an, ou vin ale odela de piblik ayisyen an, de kominote ayisyen an sèlman, ou vin pèmèt ke yon Skandinav, yon Ewopeyen, yon Ameriken vin enterese a pwodui w lan paske li, ou al jwenn li. Paske se avèk sa ke l abitye. Donk, olye se Ayisyen sèlman ki ka achte pwodui w lan, èske sa pa t ap bèl ke ou reyalize ke ou mete pwodui w lan nan yon nivo ke nenpòt etranje gen dwa vini, yo pran l e yo satisfè avèk li, yo pa gen enpresyon ke sa, a, sa se yon pwodui ki kreye pou Ayisyen sèlman. Donk, èske l ap vann? Sa ka rive ke l vann. Si w gen yon kouzen w, etsetera, ou fè ti marketing ou, sa ka rive ke l vann kanmenm. Men, li p ap janm ka dekole jan pou l dekole an, e se pou sa ke nou fè jan de sesyon sa yo, pou nou raple nou ke an antreprenarya pa gen pwen final, pa gen pwen Z, pa gen somòm, se ou toujou sipoze ap ogmante e kapasite, valè ke w ap ofri kliyan. Menm si se sèvis, menm si se pwodui, fò w ka toujou gen yon abitid de poze tèt ou kesyon, kisa m ka fè pou pwodui m nan vin better? So, konsèy ke m ka ba ou, se si ou gen ti pwoblèm nutrition facts nan pwodui ke ou deja ap vann nan, e m garanti w pwopòsyonèlman w ap wè ou p ap janm yon best seller, e amelyore l. Pwochen fwa ke w pral refè packaging nan, tou pran sèvis Nutrition Facts lan, asire w ke l fèt kòrèkteman, epi w ap wè otomatikman vant yo ap ogmante, w ap menm ka pri, menm pri pwodui w lan, pri ou mande pou pwodui an, w ap ka ogmante l tou, paske lè moun nan rive sou li, l ap wè ke, ah, gen yon travay ki te fèt. Donk, sou sa, m ap di nou tout ki la, mèsi anpil, paske nou te ba nou ti tan sa, menm si se nou menm ki t ap pataje enfòmasyon avèk nou, men m toujou di yon pyebwa ki tonbe nan yon forè, si pa gen moun ki tande bri an, èske l fè bri vre? Donk, se gras a nou, E mèsi de atansyon nou ke nou ba nou. E n ap kontinye travay pou nou akonpli misyon an ki se bokou plis pwodui ayisyen sur le marché international e ke nou ka vin bokou pi konpetitif pou nou pa oblije santi ke, ah, se ti bagay dèyè manman nou ye, ke nou ka rantre Walmart, nou ka rantre Costco. Se sa ke n ap cheri kòm vizyon. M di nou tout mèsi paske nou monte nan tren an avèk nou e n ap kontinye avanse. Donk, tout moun pase bon dimanch e à la prochaine.